A bagay makomè nèg yo ap fè monchè. Kòman pou nèg degaje w chita w ap joure, ba epi chèf ankò w ye. Garry Conille pa gen pou l al joure avèk Claude Joseph non. E sa m ap di w la wi mwen menm. Men lè w santi w menase mèt la. Kòman m menase a m chèf menase. Non monchè, nèg yo vle pran Garry Conille kòm yon maryonèt. E l montre. Men yo te panse petèt yo t ap ka mennen misye kote yo vle, selon dezi yo, selon kapris yo. Men nèg yo kòmanse wè bagay la. Sa yo te panse a, se pa sa k ap fèt la. E nèg yo kòmanse nan pouvwa yo a, men menm pouvwa yo santi yo menase. E sa k kòmanse gaye bagay la wi. Pale gen 5 te tèt anba yè swa wi. Bagay serye w ap ban m la a. Se te tèt anba wi. Pou koze k di nan bagay sa a. E ou pa konn sa k pral pase pi devan. Si anndan pouvwa a menm pral kòmanse gen yon gwo opozisyon. Ce que nous avons clairement dit ici a, à l'émission Micro Vérité. E depi dès le commencement nou te soulinye ces éléments suivants. Nou te di yo wi. Rivalite ki genyen an. Galimatcha pouvwa tout moun ladan l lan enterè yo pa menm, ebyen sètènman kèlkeswa wout ke w ap pran an, gon gwoup moun w ap deranje e gwoup moun sa yo malerezman y ap nan pouvwa a menm jan avè w paske se yo tout ki nan menm bato a. Wi, wi, paske tout moun ladan l. Tout moun ladan l sa n ap gade la. E se nan lojik sa n ap pale de eleksyon. E se apati de la ou pral kòmanse jwenn kontestasyon yo wi. Je te di sa deja. Non men, se paske Garry Conille ap mouri kò l toujou wi. Si misye te voye de se de bon sinyal, ou konnen misye t ap pi chèf? Vous suivez. Non, misye t ap, opinyon piblik la te an favè misye. Sa genyen ti tan la. Si l rive konsolide l, li te ogmante l, li te kenbe l jan pou l kenbe l la. Nèg yo pa tap ka deranje misye nan anyen. Fò misye pa kite de seri de gwoup politik ap jwe nan tèt li. Mèsi mon frè. Gen de gwoup politik kap chita jwe nan tèt ou, kap voye moun pou ou, kap fè, kap ba w de seri de moun pou fè de travay pou ou, alòske pèp la pa gad moun sa yo byen. Lè pèp la wè ki nan mitan moun sa yo kanpe, li di, gèt men sa kap pase la. Ou kwè m te panse misye se yon bagay serye pral regle. Lè yo voye entèl bò kote l, lè l chwazi entèl pou fè de travay pou li, sa l ap regle la a? Kounye a sa pou misye chèche, se chèche solidarite oubyen le soutien populaire. Misye bezwen sa. Fò l kenbe l. E gen moun ki ka fè l kenbe, li ka mennen batay fas a nèg sa yo. Paske yo menm tou, yo gen kapasite politik. Yo ka deranje si yo kapab, si yo vle. Lè w nan yon sitiyasyon kote ou vilnerab, se ke w pa gen soutyen popilè. E se sa k te rive Jovenel Moïse. Gen de aspè depi misye touche yo la, misye pran tout moun nèt. Se aspè sekiritè la, epi aspè ekonomik la, grangou a. Depi misye manyen sekirite a. Depi misye manyen sekirite a. Epi ou gon bagay apezman sosyal, m pa konnen kote pou moun yo. Gen de bagay la, si misye manyen yo, ou wè m poko menm rantre nan sekirite a. Pandan w ap travay sou sekirite a, bon, sekirite a se linevitab, ou pa ka pa manyen l, kit ou vle l, kit ou pa vle l.